Ok, plip plip! Pou yon dezyèm fwa ankò, Lanmò 100 jou pa gen jou ba an plen brakiyèt san pè vrapè. Ok. Aswè a m revin di nou sa ankò lemond. Men mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Mesye chèf otorite yo. Mesye t mechan anpil e non t gang wi. Lè m ap gade pou m wè kòmsi moun nou kite nan prizon k ap mache sou 2 men, sou 4 pat. Fò nou wè moun sa yo pa ka itil anyen ankò non mesye. Ou konprann, n ap toujou di gang dis, gang dat, e gang ki pi bon bagay nan moman an. A e gang k ap mennen tou. Nou konnen mwen menm ego, ego kalbase m ap ale nan ti mamit. E gang k ap mennen aktyèlman. Men mesye nou kite pòv malere sa yo. Mesye nèg yo vin jwenn mwen nèg yo santi wi mesye. Nou mete m travay plis, nou mete m a rekòmanse, nou met tout nèg a rekòmanse, tout frè m, tout izo manno, tout nèg nèt a rekòmanse. Nou met Jeff a rekòmanse, tout nèg nèt depi se frè m, nou met yo a rekòmanse. Ey nou mechan mesye. Kòmsi poukisa n ap fè sa? Kòmsi nèg sa yo pou ki koz yo te la ki fè kòmsi nap pini yo nou pini yo konsa. Vye granmoun kòmsi si nèg la te kite yon pitit deyò lap vini lap bilyel. Ayil ka youn menm pitit la gentan fè nenpòt 30 40 pitit. Mesye nou mechan wi. E kem di nou sa ki tounen boule m ansann mwen lanmò 100 jou pa gen jou. Ki yon lway boule m. Kwadèboukè pap gen prizon. M fini. Lejand m pale avè w wi. M pale avè w zozo m. Kwadèboukè pap gen prizon devan pa non. Nou fout mechan mesye. E konsa l ye? Nou konnen m pè kamera. Nou konnen m pa renmen pale. E sa fè m pa fè videyo kòmsi nèg ki vyeya yo pou m moutre lemond.